Nou kontan pou nou avèk ou, pou nou pale de sikonsizyon, pa vre? Pou nou pale de fenomèn sa a. Tande byen, Jenèz chapitre 2 vèsè 24, li di ke lòm kite manman l a papa l pou yo vin yon sèl chè. Kòman yo vin yon sèl chè? Gen moun k ap mande, men yo toujou de, hein? Yo toujou de, okontrè, gen kote Bondye di se pou yo rete fidèl jiskaske lanmò separe yo, so yo pa ka yon sèl chè, hein? Wi, nan domèn yo vin yon sèl chè, gade byen pou wè kòman yo fè yo fè yon sèl chè, paske nan domèn seksyalite, lè yo mete ansanm, sa vle di lè y ap fè sèks, yo rive bay yon timoun ki sòti nan yo tou de. Yo rive bay yon timoun ki sòti nan yo tou de. Yo vin yon sèl chè. En, ou vin wè timoun sa a se konbinezon yon fanm a yon gason oubyen yon gason ak yon fanm. E se sa k fè Labib di y ap vin yon sèl chè. Sa se fizik la, wi. Y ap vin yon sèl chè. Yo vin yon sèl chè vre. Paske rezilta a, rezilta a, ou pa wè, menm lè yo ta fè marasa, menm lè yo ta fè whatever, plizyè timoun, men se toujou yon, kòmsi la m ta vle di w, pwodui de moun ki vin sou fòm yon moun, ou konprann? E nou wè se konsa yo vin yon sèl chè. E si, tande byen, si yo ka vin yon sèl chè nan tèm lè y ap pwokreye, sa vle di chè penetre chè pou yo bay chè, ebyen sa ka fèt an espri tou. So nou pral gade pi devan kòman sa ka fèt an espri, poukisa Bondye te bay lwa sikonsizyon. E non sèlman e sa Bondye di yo ki fè yo dwe toujou vin yon sèl chè la, li ba yo li sa kòm yon benediksyon pou yo fè pitit, pou yo fè anpil pitit sou latè, epi pou yo kapab domine tè a. Nou jwenn sa nan Jenèz chap premye vèsè 28. Li ba yo pouvwa sou tout bèt yo ki sou latè, sou bèt lanmè kòm bèt nan dlo, e li di li ba yo pouvwa sou tout bagay nèt pou yo domine. E nou wè nan vèsè 20 an, trè enpòtan nan chapit 2 pou nou fini seri sa a, li nou wè kote Adan rele madanm ni oubyen fanm ni non Èv. Poukisa li rele l non Èv? Paske li di se Èv li menm ki manman tout moun k ap viv sou latè. Oke, sa vle di tout moun ki viv sou latè soti nan Adan e Èv ki akonpli kòmandman Bondye a la kote yo kwase e yo miltipliye. Men ki jan yo fè sa? Yo fè sa pa vwa seksyèl. Oke? So sa se kote fizik la, e nou di w si gon kote fizik, gon kote espirityèl. N ap tounen pou yon lòt emisyon Konesans sou pawòl Bondye k ap devlope sur la circoncision d'Abraham et sa famille. À tout à l'heure.